Pasa pasa di, solèy Desalin, lalin Klèerez, solèy Kristòf, lalin madanm li. Solèy Lò wa anperè Desalin, lalin Merlin Klèerez, solèy Jean Price Pasa, madanm solèy. Anpil nan nou fè TikTok humour avèk sa. Nan ti videyo sa m pral eksplike w trè byen kisa pasa pasa vle di a e ou pral konprann atravè fraz sa kisa vrè lanmou ye. Avan m ale pi lwen, m ap di w konsa, si w se yon moun ki deja viv lanmou, swa atravè mennaj, atravè madanm, mari, swa atravè yon timoun ou fèt, ou resanti santiman sa ki se vrè lanmou an, swa atravè yon zanmi, oubyen se kontrè a, ou s on moun ki pa janm jwenn moun renmen l, oubyen ou s on moun k ap viv yon mank, swa gon pwòch ou ki mouri, swa w fenk viv de yon separasyon de yon patenè, swa ou viv yon divòs, enben ti videyo sa pral fè w konprann kisa pasa pasa vle di a. Pou m ilistre sa pasa pasa vle di nan salitasyon sa, ke mwen menm mwen pa rele l yon salitasyon, mwen t ap rele l pito yon priyè mistik ki dekri kisa vrè lanmou an ye. Pou m eksplike w byen sa pasa pasa vle di a, m pral pran egzanp de yon mit de Platon ekri nan yon liv ki rele Bankèt ke anpil nan nou ki fè filo deja konn mit sa. Mit sa se mit des androgynes. Kisa mit sa di? Atravè yon aktè ki rele Aristofàn, mit lan eksplike konsa. Mit lan di nou, au départ, dès le commencement, dans la genèse, lè nou te fenk kòmanse, te gen twa tip d'êtres vivants sur la terre. Te gen fanm, te gen gason, e te gen yon twazyèm ki te ini toulède nan yon sèl kò. Moun sa yo, yo te rele yo andwojin. Andwojin sa yo te gen yon kò ki ekstraòdinè. Yo te fèt ansanm, yo te kole ansanm, yo te gen kat bra, kat pye oubyen kat janm, yo te gen yon tèt e tèt sa li te genyen de vizaj. E andwojin sa yo te tèlman fò, te tèlman pwisan, yon jou, èt sa yo oubyen moun sa yo te deside al defye Bondye ki fè yo a, ki se Zeyis. Lè Zeyis wè andwojin yo vle devye yo, Zeyis di, M p ap touye nou, men m pral ban nou yon chatiman pou nou rete an repo. Kisa Zeyis fè? M ap li pou nou nan resi sa Zeyis fè a. Zeyis di, Kreyati sa yo vle konfwonte nou, Bondye nou ye a. Ann koupe yo an de, epi kite yo pase rès lavi yo ap chèche mwatye yo pèdi a. Li leve men li, epi ak yon kout zeklè, li fann yo an de. Tè a tranble, syèl la kriye, chak mwatye tonbe poukont li sou tè a. Tris, mitile, enkonplè. Depi jou sa, chak moun ap chèche lòt mwatye li, lòt pati nanm li pèdi a. E lè finalman yo jwenn li, yo santi chalè, vibrasyon sa nou rele lanmou. Donk, atravè de mit sa, mit sa eksplike nou kisa ki lanmou. Lanmou se chèche mwatye ou pèdi a. Chak fwa nou tonbe damou, se kò nou, se kè nou, se nanm nou ki di, Mwen resi jwenn moun mwen t ap chèche a. Mwen resi jwenn mwatye mwen pèdi a. Mwen vrèman resi jwenn tèt mwen nan mwen. Oubyen tèt mwen atravè yon sèks opoze. Men lanmou sa pa pote bonè sèlman. Lanmou sa pote doulè. Lanmou sa pote soufrans. Lanmou sa pote kalamite. E lanmou sa vin fè ke nou imòtèl. Nou imòtèl atravè repwodiksyon. Nou vin imòtèl lè n fè yon timoun. Donk, nou vin gen ekspresyon nou nan timoun nan. Donk, chak timoun se yon fragman nan inite nou pèdi a. Chak lè w fè yon timoun, ou vin imòtèl, ou vin wè tèt ou nan pitit ou. Ou vin bay pitit ou yon eritaj de sa w posede, ADN ou, tout sa ou genyen antanke moun. Lè Pasa Pasa di solèy Desalin lalin klè erez, li pa sèlman ap salye zansèt li yo. Li ap envoke enèji lanmou etènèl la. Lanmou kò, lanmou lespri, lanmou ki soti nan rasin limanite. Se yon rapèl ke li fè nou, ke nou tout se pitit lanmou. Nou se fragman nanm kreyasyon an ki kache nan kò nou. Men, chak nesans se yon separasyon. Chak lè w fèt, ou pèdi paradi a. Paradi a ki se vant manman w kote ou pa t konn anyen ditou, ou te nan yon konfò total, ou t ap viv nan yon plenitid, ou te vrèman konnen ki sa k lanmou lè w nan vant manman w, e o bou de 9 mwa, paradi sa ou pèdi l, ou vin tonbe dan la matyè, ou vin fè konesans avèk mechanste, avèk lahèn, avèk lasoufrans. Dayè, se premye kri bebe a fè s on kri de soufrans, li kriye, li gen yon regrè paske li kite paradi pèdi a. E se sa k fè tou lòm nan tout vi l ap chèche paradi pèdi a, ap chèche inyon sa, ap chèche paradi pèdi a, ap chèche pou l vin fè youn avèk yon lòt moun. E se pou sa Pasa Pasa fè salitasyon sa pou l raple nou ke nou se de nanm ki separe e nou bezwen rekonekte avèk zansèt nou, avèk lanati, avèk sa nou ye. Se pa pou san rezon Arly Larivière di nan yon mizik, Aimer et être aimé, kwè mwen s on gwo richès. Paske renmen se vin fè youn avèk moun ou renmen an. Donk, Pasa Pasa raple nou ke nou se de zèt de amou, de zèt ki dwe toujou remèsye non sèlman zansèt nou yo, men tou remèsye inite yo konpoze de lanmou an, ki se yo menm ak madanm yo. Solèy Desalin, Lalin Klèerez, Solèy Kristòf, Lalin madanm li, ki reprezante inyon, amou dans toute son intégralité. Si w renmen videyo sa, pataje, kòmante, di m sa w panse de ti videyo sa.